Gato sa w ap gade la a, li fèt san poud elevasyon. Wi, se sa m vin montre w jodi a. Ou wè kòman l mou, menm si m peze l, li p ap kase. Bon m di w, ou wè preparasyon gato sa, ou pa bezwen al nan kou patisri pou prepare l jan w wè m prepare l la. Se sa m vin montre w jodi a. Ann ale. La a, mwen genyen 5 grenn ze. Mwen separe blan ansanm avèk jòn nan. Kounya la, m pral bat blan ze a. Fò m di w, si w pa gen fou elektrik, pwosesis sa l ap difisil paske m bezwen pou blan ze a vin ban m yon konsistans konsa, oke? Pou l vin ban m an nèj. La, mwen gen sèlman yon tas sik. Mwen divize l an 2 pati. Mwen mete premyè pati a. Tas sik mwen an patisri, li mezire 120 gram. Oke? Kounya la, m ap byen bat li. Nou wè kòman blan ze a vini? Si w fè l alamen, l ap pran anpil, anpil tan. Tousuit aprè, m ajoute jòn ze a, epi m ap ajoute rès sik la. Swiv wi, paske sa se gato eponj m ap montre nou prepare la. Oke? Kounya la, m ap byen bat li pandan yon bon ti tan. Sik la gentan fonn ladan li. Nou wè konsistans lan, waw! Gad kòman l bèl. Kounya la, m pral ajoute farin mwen an ki se yon tas farin. Oke? Si n ap remake, nou wè m pase farin mwen nan paswa. Depi w ap fè gato, se konsa pou toujou fè l, oke? La m pran le swen pou m byen melanje farin nan. M pran le swen yon sèl bò a. Sa m fè nan ti bòl sa la? M ajoute sèlman 100 mililit lèt, lèt evapore, ki bay 8 kiyè. Epi m ajoute 3 kiyè lwil doliv, sa se esans vani, m ajoute apa, oke, epi m ap ajoute yon ti sèl tou piti. M fè l konsa se paske m pa vle al mete l nan mas la pou l pa gate l, m fè l apa. Se sa k fè m pran yon ti kal, yon ti pati nan mas mwen an, mwen melanje l nan ti bòl la, epi m ap fè yo fonn pou yo vin yon melanj omojèn. Imedyatman ke yo fin fonn, kounye a sa m pral fè? M pral mete li nan mas mwen an. Kounye a mas mwen an ka pran ni paske li pa twò lou pou li. Ok? Tout sa se pwosesis gato eponj lan. Gato m nan la a gentan gen tout sa l gen bezwen. Nou wè la m pa bat mas la. Mwen jis pase l swav yon fason pou m pa retire lè ki nan mas gato a. Pa bliye fou m te chofe a 180 degre. Kounye a la mwen mete l nan fòm mwen. Ok? La nou wè m pa mete poud elevasyon, paske se yon gato eponj. E aprè 45 minit, men rezilta gato mwen an. Ou mèt peze l, ou monte sou li. Gato sa li pap kase. E sesi, li tèlman bon, waw! M ta renmen w al fè eksperyans lan lakay ou pou kont ou, pou w wè kòman l fasil, rapid pou prepare yon gato eponj. Gato sa m t ap prepare l pou yon klinik, ok. Dekorasyon an m ap vini avèk li pou nou aprè, men m ap montre nou yon ti detay tou piti nan dekorasyon.